Se bon bèje a ki pase l dèyè, ki pran defans li. Yo se brebi Seyè, ou se bon bèje yo. Menm jan David ap di, lè lyon soti pou manje mouton yo, li gen fason li batay ak lyon yo, li pa kite lyon yo manje mouton papa l yo. Se konsa le Kreyatè, ou konnen nou se brebi, brebi pa gen twòp Seyè Dye. Teknik nan konba, men m konnen Bondye fidèl, ou se bon bèje a k ap batay pou yo, batay pou yo Bondye reyèl, kont tout fòs maladi, kit maladi koni, maladi Seyè Dye natirèl, maladi sirnatirèl, Seyè batay kont yo o non de Jezi, paske w deklare se pou nou an bòn sante, m deklare Seyè bòn sante, amèn sou legliz la, m deklare Seyè sante robis sou legliz la, sante robis sou legliz la. O non de Jezi, Seyè, ou konnen Bondye reyèl, tout sa nou ta dwe di e nou pa di, e ou konnen Bondye reyèl, sa nou pa t dwe di tou, ke nou di. Men Sentespri, ou menm ki la pou oryante priyè nou yo, m mande w tanpri, w a retire tout sa k pa bon, e w a mete se tout sa n te dwe di, e w a rann priyè a konfòm. O non de Jezi, nou priye w ki viv ki rèy o syèk de syèk. Amèn e amèn. O. Alelouya! Alelouya! Priye le sang de Jésus anvayi mwen. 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 Wi, le sang de Jésus anvayi mwen. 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 Ke san sa sèvi kloti pou ou, ke l sèvi pwoteksyon pou ou, e ke l rann ou pase pi wo ke tout teknik ènmi ap itilize. Allez en paix, que Dieu vous bénisse. Bondye avèk nou, bòn sware.